nanm pou Kris se yon kesyon libere, sove nanm e mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye. Bonswa, nou salye tout moun k ap gade emisyon sa a, Nouri Nanm pou Kris, ki sou chanèl Projeune Mag. E nou salye tout moun, nou salye w Pastè Das. Nou salye ou menm Sè Hermida, e nou salye tout fanatik k ap gade nou sou Projeune Mag. Ok, nou konnen jis avan nou kòmanse, se toujou pa lapriyè. Pastè Das, fè yon kout priyè pou nou. Senyè mèsi pou gras ou, mèsi pou amou ou. Mèsi paske ou te devèse san ou e gras a san ou Senyè nou jwenn padon. E se gras a padon sa Senyè ki fè ke nou kapab jwenn ou Senyè, nou kapab espwa Senyè syèl la. Nou di w mèsi Senyè paske ou te avèk nou, pawòl ou ki pral pale, n ap mande w ke Sentespri kapab kouvri nou, gide nou, sere nou, afin ke sa nou va di yo, yo va sòti dirèkteman de ou. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amen. Alò, jiskavan nou rantre nan emisyon nou pou moman sa, n ap fè gran salitasyon avèk tout moun ki ap gade nou nan emisyon sa. Nou salye espesyalman chak grenn moun ki nan Baramas ki ap gade nou, nou salye Ayiti, nou salye moun Chili yo, moun Brezil, moun Kanada, moun ki patou k ap gade nou la, kenpòt kote w ap gade nou, nou salye nou tout lan non Jezi. E nou salye espesyalman Frè Franche ki ap fè yon gran travay sou Pwojè Mak, e nou salye li gen yon gran gwoup ki se Legliz an Aksyon, nou salye Legliz an Aksyon. Nou salye gwoup Bon Semeur, espesyalman Sè Edva, nou salye egalman gwoup Deborah, la sè Jèta ki an tèt gwoup sa, nou salye gwoup timoun yo, nou salye Rapha ki genyen nan tèt li Frè Jean Baptiste. Nou salye tout moun sa e nou salye egalman legliz Batis Betèl dirije pa Pastè Nixon Orelis. Pastè Das, èske ou pa gen kèlke moun ou ta vle salye? Wi, sè Hermide, nou gen kèlke moun nou ta vle salye nan emisyon Nouri Nanm aswè a. E n ap salye sè Rose Michel, n ap salye Nadine Forestal ki a Sirinam avèk tout fanmi li, n ap salye frè Tiyen e Mamoun, n ap salye madam Wisly, frè Wisly, N ap salye la famiy Gasonvil e n ap salye la famiy Das, ensi ke Dòm legliz de Foxy Ebenezer k ap fete prentan yo, nou salye yo nan non Jezi. Ok, nou pral rantre nan gran tèm nou jodi a, nou pral pale de padon, men jiskavan nou rantre nan tèm sa a, nan sijè sa a, n ap pran yon poz. N ap tounen touswit. Ok, nou retounen pou sijè nou nan lè sa a. Men jis avan nou rantre nan sijè a, n ap salye la princesse Ruchama Palmyra e n ap salye reyalizatè nou ki se frè Jude e n ap salye kolaboratè nou ki se frè Exantus, yo tout k ap gade nou nan moman sa a. Pastè Das, n ap rantre nan sijè nou nan moman sa a, lè sa a, ki se padon. Pastè Das, ou konnen, padon se yon mo ki bay anpil pwoblèm. Paske gen anpil moun, poutèt ti mo padon sa a, yo pa di, li ka kraze yon fwaye, li ka rann yon moun pa viv byen, li ka rann yon moun fè tout tan l l ap plere pou yon senp ti mo, anpil nan nou menm Ayisyen, nou pa renmen di l, nou pa renmen eskize nou, nou pa renmen di mo sa oubyen nou pa renmen pran tan pou nou padone yon moun, swa nou di moun sa fè nou twòp. Men Pastè Das, selon ou menm, selon Labib, si mwen pa twonpe, Matye 18, vèsè 22, konbyen de fwa Labib mande pou nou padone yon moun. Nan Matye chapit 18 la, kote ke Jezikri mande ke pou padone yon moun sèt fwa 77 fwa sèt fwa. Oh my God. E silvouplè ke se pa pou plizyè bagay non, se pou menm bagay la. Pa egzanp ke si moun nan te baw, te pran yon telefòn, si l tounen i pran menm telefòn w la fò w kontinye padone l. Sèl pou telefòn nan, 7 fwa 77 fwa 7 fwa. Ok. Sa nou dòn 407 fwa pou yon sèl bagay. Ok. Sa vle di, jan m konprann li la, Pastè Das, kenpòt sa yon moun fè w, ou pa ta sipoze bouke padone l. Non, non. Pastè Das, èske yon moun ta sipoze gen bagay pou l padone moun, gen bagay pou l pa padone moun? M ap ba w egzanp. Pa egzanp, yon moun rantre lakay mwen, petèt mwen rekonèt li, oubyen petèt se aprè m ap vin rekonèt se li k fè m sa. Swa l rantre lakay mwen, li tire papa m, li tire manman m, li tire yon moun nan fanmi mwen. Epi moun sa a, aprè yon tan, mwen vin aprann swa se li menm oubyen mwen wè vizaj li, se li menm, epi li sove l ale. Èske m dwe padone moun sa a? Kenpòt sikonstans m dwe padone yon moun ki fè m yon bagay ki mal? Wi, sè Hermine, ou dwe padone depi w kretyen. Ou dwe padone, menm si moun nan ta fè w nenpòt ki kalite bagay ki ta va genyen an, ki te pli di, tankou jan w sot di l la, ou dwe padone l. Yon moun ki pa ka padone, se yon moun ki pa gen Kris nan lavi. Ok, sa vle di yon kretyen, yon moun ki asepte Jezikri, ou sipoze padone. Wi. Padone peche nou, menm jan nou menm nou padone moun ki fè nou kichòy. Sa vle di nou mande Bondye jan ke nou menm nou padone yon moun, pou Bondye padone nou konsa. E le pli souvan nou di Bondye sa, pandan ke n ap tann padon nan men Bondye, men nou menm, nou pa gen kè pou n padone yon moun. Kòman w ka esplike sa, Pastè Das? Paske Labib di konsa, si nou menm nou pa padone moun ki fè nou kichòy, moun ki fè nou bagay ki mal, Lepè Selès tou pa ta sipoze padone nou, paske se nou ki mande Bondye pou l padone peche nou, menm jan nou menm nou fè yon moun bagay ki mal. Labib trè klè, sè Hermine. Li di ke sa w simen, se li menm w ap rekòlte. Si w simen bon bagay, w ap resevwa bon bagay. Si w pa simen bon bagay tou, w ap resevwa bagay ki pa bon. Sa fè ke si w pa padone, Jezikri p ap padone w. Ò, lè w padone yon moun, se libere ou libere kè w. Ou libere moun nan, men ou libere kè w. E yn fwa ke moun nan wè tout bon ou padone l de sa l te fè ki mal la, gen posiblite pou moun sa a vin resevwa Jezikri, i ka di, A! Moun sa a, s on kretyen, s on kretyèn li ye wi. Si m wè sa m fè l, m wè moun sa a, m wè l pa fè m anyen, m wè l padone m, e l toujou ap pale avèk mwen, ban m konsèy pou ke m kapab vin jwenn Kris, gen kretyen. Ok. Ok, m ka konprann sa w di a, Pastè Das. Se kòmsi m ta di w gon konpòteman on moun afiche, oubyen espri malen an rann li fè on bagay ki mal, epi lè moun nan met nan tèt li ke ou ta pral aji tèlman mal avèk li, epi aprè li wè petèt ou fin fache, epi ou padone l paske ou wè li nan li menm, se pa li k fè l. Petèt se espri malen an oubyen mal konpreyansyon l ki fè l fè l, epi lè w padone l, ou konnen moun sa a, jan w di an, Pastè Das, ka fè ke moun sa a di w gon gwo Bondye w ap sèvi, moun sa a ka wè w lòt fason, paske se pa tout moun ki renmen padone. Wi, sè Hermine, e anpil fwa ke nou pa renmen padone, men si w pa padone, paske se Satan ki pa padone moun. Satan, depi w pa padone, se Satan ki pa kò w. Se Satan ou pran kòm bousòl. Men moun ki gen Kris nan lavi li, ou pa ka di l ke ou pap padone. E kèlkeswa, paske Jezikri di sa, Jezikri di, si Jezikri pa te padone nou, valè bagay ki mal nou fè devan zye Bondye, valè bagay ke nou fè ki fwase Bondye, e gen de bagay ke nou fè, nou kloure Bondye sou kwa a ankò. E yn fwa ke nou kloure Kris sou kwa a, ebyen gen posiblite pou li pa te padone w. Men li di, Venez à moi vous tous. Venez. Kèlkeswa jan w ye, kèlkeswa sa ou te komèt la, E se Jezi Kris sèlman ki genyen posiblite pou l efase sa yon moun fè ki mal. Ok. Pastè Das, ou konn yon lòt bagay? Gen moun ki, pa egzanp, pa rapò avèk kapasite l, pa rapò avèk grandè li, li toujou admèt se ti piti a ki dwe mande l padon. Kòmsi otè li li menm, li panse kòmsi non, non, li pa ka mande moun padon. Egzanp, ok, se menm yon paran, ou gen dwa fè yon timoun yon bagay ki mal, epi ou konnen, ou konsyan, sa w te bat li mal. Ok, m ap pran egzanp. Pa egzanp, yon timoun, ou gen dwa pa t voye l epi w rive lan kay la ou pa jwenn li. Rive w rive w pa menm mande l poukisa l te sòti ou ba l baton. Epi, lè w fin ba l baton ou aprann ke se te manman l ki te voye l. Kounye a èske ou pa ta sipoze eskize timoun sa a? Men gen dèfwa paran panse ok, dèske l se paran li kapab fè timoun nan tout bagay. Sa vle di, yon paran tou, ou kapab eskize yon timoun, ou gen dwa padone l, ou pa, ou fè timoun nan bagay ki mal, ou admèt. Tankou mari tou, le pli souvan gason yo toujou met nan tèt yo, yo se chèf. Kòmsi se fi a, tanzantan oubyen ki ta fè yon bagay, se li pou l padone. Èske se, pastè Das esplike sa byen, kòmsi nan stil de padon an, èske gon kalite moun ki ta dwe mande padon, oubyen se tout moun, whatever de moun ou ye a, depi w fè yon bagay ki mal, ou sipoze desann ou pou kapab padone yon moun? Wi, e kèlkeswa tip de moun ou ye a, kèlkeswa nan ran sosyal ke ou plase a, ebyen, padon pa gen limit. A di ke ou sot pale ke timoun nan gon volonte. E souvantfwa lè ou bay timoun nan yon kou ke li pa merite pou l te pran, li rann ke li eksite de kriye. Men sèlman ki ka, sa ki ka efase kriye a, lè w di sorry, pitit mwen, sorry, m pa t konnen si se manmi w, si se papi w ki te voye, sorry, kriye a rete. E menm lè ou te pile yon moun pandan ke w ap pase, ou pile moun nan. Epi, w ale, ou pa menm gade moun nan menm pou di l konsa ke, oh, sorry, eskize. Kòmsi, sa sèlman, ti eskize sa a, wi, ou pa di la, li louvri yon vàn pou moun nan di w yon pakèt bagay. Men sèlman depi w di eskize, ebyen, li fèmen vàn nan. Moun nan beni. E valè repons ke moun nan ta pral ba w, li santi li byen, li wè, ah, sa s on moun, wi. Ah, men, tèl pase la, li pile m, li di m eskize. Men si w pase, ou pile moun nan, ou pa di l eskize, oh, gade pase m non. Li pile m, li pa menm di m eskize menm. Sa vle di ke mank damou, mank de l'amour ka pèmèt ke ou fè sa. Men, nou vle ankouraje chak kretyen, kretyèn, soyez sage. Toujou saj. Anvè pitit ou, anvè madanm ou, anvè mari ou, soyez sage. Toujou konprann ke lè ou menm ou antò. E yonn nan bagay ki fè nou pa ka padone, se nou pa konnen lè nou antò. Se si nou konnen ke lè nou antò, enben nou fwase moun nan, enben nou ka di sorry. Sorry. E lè sa a, m ba w garanti ke bagay la ap byen mache. Ok, epi yon lòt bagay ki ka rann yon moun pa padone moun, se ògèy. Moun nan konn tèlman santi l wo, l tèlman santi l gwo, epi kòmsi nan li menm, se moun ki ta dwe desann li devan l, kòmsi l pa prè gen de bagay pou l fè pou moun. E Labib di konsa, sa w ta vle yon moun fè pou ou a, ou menm tou ou ta sipoze fè l pou li. Sa vle di frè m avèk sè m yo, nou menm k ap gade mwen, nou menm ki zanmi emisyon Nouri Nanm pou Kris, nou ap fè chemen pou lesyèl, n ap tann Kris. Gon pakèt ti bagay nou sipoze aranje lakay nou. Labib di nou sa, pa gen moun ki pafè, n ap fè efò, n ap kòmsi n ap lite, nou nan lit, nou nan yon kous sou tè sa a. Men avèk pwisans Sentespri, avèk èd de Dye, avèk lapawòl ki se bousòl nou lè n ap li l, lè n ap medite l, e toujou pran di tan pou nou medite pawòl Bondye, e se sa k ap ede nou nan lavi, e se sa k ap ede nou chak jou pou nanm nou kapab nouri davantaj. Epi ti pwoblèm sa ou gen avèk frè w la, ti pwoblèm sa ou gen avèk sè w la, w ap wè sa pa anyen, piske n ap travay pou syèl, n ap wè kòmsi fò ke nou ini nou, nou youn sipoze mande lòt padon, nou youn sipoze konprann lòt, nou youn sipoze gen amou youn pou lòt, paske Bondye li menm li mande sa. Pastè Das, emisyon sa oubyen sijè sa bèl anpil. Fò chak moun mwen ta ankouraje yo pou yo kapab panse lan lavi yo. Tankou pa egzanp pou yo chache ti sa ki mal lan lavi yo, paske si w ap travay pou lesyèl, si n ap tann son twonpèt la sone, nou gon fason pou nou viv. E fason pou nou viv la, li pa lòt kote, se nan pawòl Bondye pou nou chache l, se nan lapriyè sou jenou nou, e ke Bondye li menm l ap moutre nou wout, l ap moutre nou chemen pou n pase, e konsa n ap rive kote nou dwe rive a. Pastè Das, pou nou konkli, ki egzanp oubyen ki konsèy ou ka kite pou tout moun sa yo k ap gade emisyon sa ki se zanmi emisyon Nouri Nanm pou Kris? Konsèy ke mwen m ap kite pou chak moun k ap gade m la, pran konsèy sa. Ale dans le psaume 51. Menm jan David te komèt peche a, enben li santi ke fòk ke li mande padon. E David pa te wont pou l di, Mwen pa peche kont lòt moun, mwen peche kont ou, Senyè. E David te jwenn padon. E nenpòt moun ke ou fwase, ou fè l yon bagay ki mal, emisyon Nouri Nanm ap di w ke retounen al pale avèk li, dyaloge avèk li. Di, m rekonèt ke m te fwase w. Mwen rekonèt ke sa m te fè a, li pa t bon, men m vin mande w eskiz. E m ba w garanti ke lavi a ap vini yon lòt fason, paske emisyon Nouri Nanm pou Kris se mete w nan kondisyon pou w sèvi Bondye e san pwoblèm, paske n ap fè yon wout pou n ale menm kote al jwenn Bondye. Amen, amen. E nou di mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou yo t ap gade nou. E lòt semèn n ap jwenn yon emisyon ki pi bèl toujou. Rete branche sou chanèl sa, Project Mag. Ke Bondye kapab beni w deja. Bòn semèn.